pa t bezwen gade papa, m pa ka gade l non menn. Pwoblèm kouran wi papa. Yo, ou konn chanpyona Almay la move papa. Avè m fon fich frè. Pou yon kònè m pèdi wi. Kounya pou yon alimèt pase bò djòl li, djòl li pran dife. Yo jwèt sa raz papa, konfinman sa ap fini avè nou frè. Ay kaka nèt wi papa. Apre bagay sa papa, apre konfinman sa, fanm ki pral ansent ba yon bagay grav wi frè. Wi fout! Yo, mwen chak jou ap achte menn, avan yon mwa al achte nan mache a menn. Mwen ap bay manje sèlman wap met lakay ou menm. Sak pase menm? Ay di ou pa achte kapòt tou menm? Oubyen sa pa gade? Yo sa pa fout gade non frè. Mwen si pat gen moun depi nan papa m tap fè w respekte papa w wi frè. Nè boule m menn. Yo, ou konn ti fanm nan papa pa vle renmen avèm menn. Ki ti fanm? Ah ou konn ki fanm monchè, Vanessa menn. Talè, sa fè manzè pa vle renmen avèw la? Manzè di m twò lèd. Kretyen l ye menm jan avè w. Menm si w wè l lèd. Pa di li lèd. Ou pa lèd sa papa. Ou lèd vre wi frè. Yo, jou lèd sa touche kò frè m. Tonnè boule m, ou la mwen di kè pou yo fè pou ou wi papa. Kouman w fè lèd konsa? Ah, lèd sa twò rèd pou ou baz. E ou menm grenn dan w tankou grenn dan bourik la. Oh, m pat konnen. Dan m pa tap konsa non papa. Manman m di m menn lè l te ansent mwen menn. Li t al lakay w apa l te yon gwo bourik menn. Men gwosè dan l menn. Lè n fin gade bourik la menn, lè l akouche menn, li wè pitit li menn, men gwosè dan l. Ou wè lakay mwen gen bourik? E papa w, sa papa w ye? Flèt nan bèk ou!